kazèk monte m talè a la frè? Ala. Ebyen, e, m pa gen kòb non frè, si se pa kote m vini la m pa gen kòb. Ti John, Ti John, lage kamera a! Mwen nèt wi man. Yo boy. Adye la men. A w tounen moun fou nèt ou menm. Kòman w ap pale pou kò w menm? Ane sa sanble tonbe nan yon move mwa pou mwen frè. Sa misye di la? M pa konprann. Sa, kòman ane sa tonbe nan move mwa? Tout sa m fè pa. Mwa avèk ane sa k pi fò? A m ap pale w atè ou menm. Tout sa m fè pa bon pou ou semèn sa non menn. Sa w gen la? E pa yon kazèk monte m talè a la frè. Ala. Ebyen, e, m pa gen kòb non frè, si se pa kote m vini la m pa gen kòb. Koupe sa mwen tanpri. Monchè. A m pa razè ou menm. E de chantè pale. Ou konn ti fanm ki ret anfas la la? Marinèt? Wi. Sa l gen, l mouri? Li pa mouri non kounya. Bon m deja wè gen moun sa, janm wè m pase deyò a la m wè l ap trepase menm dan l pa genyen non. Enben e bagay sa enben. Kounya grann mwen t gen yon fo dan anndan la. Tande byen wi peyi a. Li tire fo dan met nan boude yo. Kounya la, m tande granmoun nan t ap plen pou yon fo dan l bezwen achte. W al vann li? Kounya m pran fo dan m sere. M al lwe granmoun nan. Èske nou wè koze? Kounya la, men yo pran tonm bouyon bay grann mwen la. Grann mwen fin bwè dlo bouyon la pou l manje bòy la, li pa ka manje l non. Kot bòy la? Al lakay la. N al kot mouche. Gèt manman w menn! Kite m tounen!